machin nan, monchè. Yè pa gen cho, baz. Yè m tou pre lakay ou a la, baz. Yon ti nouvo manmansita, yon ti nouvo manmansita ki ta byen pase kolonn. Kote w menn? M pa wè w non menn. Yo, a kondisyon, avèk bagay nouvo chòdi sa papa, m pa pral ba w machin mwen pou kraze non baz. Yo, inèdtan m ap ba w sou li senpleman baz. Ay vin pran l non menn, ou konnen baz ou pa ka blo menn. Kolonn, kolonn. A gen menm. Yo. Se li li ye baz. Trip la move. Yo, trip la move. Yo, anben, pa sou non menm. Mwen ta gen baz inèdtan. Inèdtan baz. Inèdtan, mwen m pa fè bouch ou pale. Wè la bouch ou pale anpil, wè la. Yo, wè, gade pou wè. Revize l byen baz, wè. Revize l byen baz, wè. Pa gen anyen ki kraze nan machin nan papa. Ye, kout kle, kout kle, kout kle. Tout, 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 kite tout bagay mache pou baz. Anben, yo pa cho non menn. Ye kolonn, tèt frèt wi. Ye pa cho baz. An dat m ap tann li baz. Kote l dat sa? Solèy la cho. Kòman w ye cheri? Cheri pa fòt mwen cheri, m te pran nan blokis, ou konprann? Chaje blokis anba a, chaje blokis. Cheri sa gon klere konsa, tankou lalin wi, lalin a solèy. Cheri eskize m pou reta a cheri, m te pran nan blokis cheri. Ou fè m kanpe anpil vre, pye m fè m mal wi. Cheri, blokis cheri, blokis, blokis la tèlman rèd, pi mal ke blokis kafou cheri. Se pa fòt mwen cheri. Antouka, an pasan, ti machin sa trè resan, ou fèk achte l? Cheri sa machin sa pa bèl devan machin mwen gen k bèl cheri. Ou konprann? E li pi lèd nan tout machin m gen cheri. Sa yon ti machin kòmsi m al deyò ou al lakay mwen fè ti pale cheri, ou konprann? Gadon nèg mesye. Lè nou pral nan seremoni w ap wè machin cheri. Lè nou pral nan seremoni w ap wè Lamborghini, limouzin, tout bèl bagay nèt cheri, ou konprann? Ti machin drive m fè ti sòti nan podnad. Manman! Hello, li bèl wi. Ay, nou rive cheri, nou rive. Mwen kay mwen pa tèlman lwen cheri. Ay, manman. Cheri m te di w sa, kay mwen pa tèlman lwen cheri. E sa pran bebe? Pilate, pilate. On lòt vini wè plizyè fwa ou konprann, paske ou pa konn kiyès cheri, nou pral miyaw kò nou la, nou pral miyaw. Manman! Yo menn, wè menn, dat sa menn, m prete nèg la machin mwen pou inèdtan menn, wè, inèdtan gentan pase men 10 minit ap moute kounya la menn. M poko ka wè misye, yo, misye dèyè avèk fanm li tonnè kraze m ap fè misye wont baz. Wè, wè m pral tcheke misye lakay li a kanmenm. Manman! Cheri, ou pi sikre ke siwo myèl, siwo kann. Manman dous makòs. Cheri ou twò myaw. Cheri, ann pa renmen sa, ann aranje nou pou moun pa bezwen konn ki zak malonèt nou sot regle. Daprè ou menm, e pa zak malonèt sot fè la menm. Yo, ou gen bagay ki lè li la menm. Yo menn, m prete machin nan pou inèdtan menn, kounya la menn, inèdtan edmi gentan ap pase la menn. Yo menn, bagay pa dwe konsa non menn. Bagay pa dwe konsa non menn. Yo m bezwen machin mwen, ban bay mwen menn, m bezwen regle penitans mwen menn. Talè, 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 sa k gen la menm? Cheri, pou yon ti machin misye ap pale anpil wi cheri. Ki machin sa cheri? Yo di, al ban bay mwen non menn. Talè, talè, talè. Ki machin? W ap fè, ou di m ou gentan eksplike m, ou gen machin pou resepsyon, ou gen machin pou tout bagay, mwen m gentan met espwa m sou machin. Kounye a la, sa vle di pou granmesi Yo al ban m bagay mwen papa, al ban m bagay mwen. fè avè w non la? Baz, cheri, ou pa bezwen pale, ou pral konprann talè cheri. Non, m pa, ou t ap pale anpil pou yon ti machin nan. M pral dèyè machin, m pral dèyè machin misye pou li menm. Cheri, Mezanmi! Eh, kote m pran la? Mesye dam, gen de moun yo twò bay manti. Evre men, m prete nèg la bagay mwen menm deja regle penitans mwen kounya la menm. Yo, vin, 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 vin. Poukisa misye ap pale anpil konsa menm? Apre sa, ou pa janm vin mande m prete afè m ankò tande baz mwen. Pa janm vin mande m prete. Cheri, m pa di w ou t ap konprann talè cheri. Yon ti machin m mande misye prete pou grann mwen. Pou grann mwen koud yon ti wòb li genyen, misye ap fè anpil pale pou yon ti machin menm. Nan de moman se eta, ou konnen m pa konn bay manti cheri. Ou konnen m gen tout bagay yo nèt.